Bonjou oubyen bonswa, depan de lè n ap gade videyo sa. Jodi a m ap prezante nou fanm nan agrikilti nan peyi Dayiti. Nan tan lontan, kòman sa te ye? Ebyen, jodi a, kòman sa ye? Èske yo Nan peyi Dayiti, tankou lòt bò dlo, fanm se senti jefò ki deplwaye pou bay popilasyon an manje. An definitif, jodi a sa n va pa. Nan dènye deseni yo, agrikilti te kontribye a antre 25 e 30 pousan de richès ki pwodui nan peyi a. Ò, popilasyon ayisyèn nan, popilasyon aktiv ayisyèn nan, gen yon majorite de fanm. Fanm yo reprezante 52 pousan de popilasyon ayisyèn nan. Donk, yon majorite tou de popilasyon aktiv la, sa vle di moun k ap travay nan sektè pwodiksyon yo, sektè pwodiktif yo. E patikilyèman, sektè agrikòl la. E medam yo trè enplike nan kad travay agrikilti, ni nan sektè komèsyalizasyon, men se pa yon travay, se yon travay ki trè okilte, se yon travay ki, malgre tout enplikasyon yo ladan l, ki pa valorize e yo menm yo pa premye moun ki benefisye de rezilta revni travay sa a kapab rapòte. Èske tè yo pa ka fè manje ankò? Se sa m ap poze, kesyon sa m ap poze. Èske tè yo pa ka fè manje ankò? Repiblik Dayiti gen plizyè klima ladan l. Gen kote ki cho e gen lòt kote ki frèt. E sitou, gen anpil mòn. Moun ki save lan koze sa a ta fè konnen ke divèsite sa a se yon bon bagay e se sa ki pèmèt peyi a pwodui bon kafe. La kalite fè la diferans. E se kalite nou ki fè diferans nou. E ap travay de jou an jou pou ke kalite nou an pi bon chak jou. Se kafe ki kilti pa nou, ou konprann? Sa vle di se li menm nou fè pou nou fè lajan plis. Lan depatman Sidès, pli patikilyèman lan Tyòt, fanm yo se mèt kesyon, depi lan jaden rive lan mache. Depi m timoun, m ap keyi kafe. M gen 6 pitit. Aktyèlman la, maten an m voye youn, e maten an m voye youn lekòl. Se kòb kafe a m jwenn m achte bagay pye pou li, rad, kaye pou l al lekòl. Ak grenn kafe a. Mwen nan kesyon pwodiksyon kafe, e fò m di ou se yon bagay ke m renmen anpil, anpil, anpil. Piske m te leve se avè li papa nou te konn fè edikasyon nou, e mwen estime se apati de kafe moun Tyòt sitou yo viv. Se avè l yo fè edikasyon timoun yo, peye lekòl, voye nan inivèsite, ba yo manje kèlkonk. E mwen gen jaden kafe m tou ke mwen fè jis pou m kapab ede timoun pa m yo tou nan kesyon lekòl yo. Nan tout sa w moun dwe manje pou l ret an bòn sante, fwi ak legim enpòtan ak endispansab. E lè w ap gade kote yo soti, ou gen pou wè se fanm ki sou tout wout la, depi lan grenpe tèt mòn, lan plante jis rive lavil sou tèt kamyon. Toujou gen difikilte. Ou konnen pa gen wout. Gen de moman lè nou pran machin la, nou bay chay la, nou menm se pikòp pou nou pran. Gen de moman lè w rive, ou voye ti bout chay la, l pèdi pandan y ap debake. M desann avè w, nou pran machin, tankou pa egzanp, nan mòn yo, sitou nan mòn anlè yo, nou pran, nou rele on machin, gen travayè pou sa. Kote machin nan pa ka rive, nou pran moun ki pou pote yo, mete yo sou lari, epi yo pote yo pou nou, n al vann yo sou mache a. Èske Ayiti tè yo pa la toujou pou nou fè manje sa yo? Ou jwenn fanm yo nan rekòlt pwodui agrikòl, ou jwenn fanm yo nan transfòmasyon pwodui agrikòl, ou jwenn fanm yo nan sitou komèsyalizasyon pwodui agrikòl. Se yo menm ki, sa yo rele cheville ouvrière an franse, men se yo menm ki manman ne kesyon an nan transpòte danre ak viv ki soti nan yon zòn al nan vil yo, al nan lòt zòn, nan lòt rejyon, e patikilyèman alimante vil yo an manje. E se sa nou rele fenomèn medam Madan Sara yo. Bank Mondyal, ansanm ak Òganizasyon Nasyonzini pou Alimantasyon ak Agrikilti, FAO, fè konnen ke yo jwenn fanm lan tout aktivite ki konsène pwodiksyon ak transfòmasyon diri. M toujou fè diri. Fè diri, toujou fè diri. Bon mwen menm, depi m ap travay la, se nan diri a m ye, m pa jwenn pyès lòt. Sa yo ban m nan li menm m kontante. Si m jwenn 50, m jwenn 25 sou li, bon, m pase. M pa janm jwenn plis. Gen medam nan Latibonit ki fin rekòlte diri, k ap pote diri al nan moulen pou vannen diri, eksetera, kòb sektè agrikòl la bay lan, se pa nan men yo l rantre. Li plis rantre nan men mesye yo ki kontwole diferan etap yo. Yo di ke ann Ayiti, dapre dènye resansman agrikòl ki fèt an 2009, 60 pousan de moun k ap travay nan jaden, nan sektè agrikòl lan, soti nan mendèv familyal. Sa vle di se manm fanmi an ki travay tè an. E lè nou di manm fanmi an, mendèv familyal, nou pale de fanm ak timoun. Mwen kòm on fi, m pa gen mari, gason fò w debouye w pou travay pase m. Travay la m pa ka pa travay, m pa gen kouraj pou m travay non men se ladann m konn fè kòb mwen. Ou travay di men w pa resiye anyen. Kote m pase, mwen fè fòs lasosyete. Mwen bay lavi, mwen bay lanmou, mwen bay manje. Medam yo tou nan milye riral lan di nou, lè n ap travay avèk yo nan fòmasyon pa egzanp, ke medam ki nan kolonn avèk mesye yo, menm kan yo fè menm kalite travay lan, yo touche mwens. Yo ba yo mwens manje, paske yo se fanm. Bon gen de fanm li pran manchèt la li sakle menm jan a gason, li pran wou a menm jan a gason, li plante mayi a menm jan a gason, e pafwa tou lè l fin fè jaden an, jaden an prèske pa itil l anyen, li oblije ap degaje gèt li pou l viv e men jaden an la. Pafwa fanm nan konn fè de jaden chou, jaden an fin reyisi, e pafwa l pa gen mache pou l al vann li. Pafwa l al vann li Kwabosal, lè l rive, e zengledo pran kòb la nan men l. Pafwa l al vann li sou mache a, li gen yon pil taks pou l peye, pou l peye depo, pou l peye machin, pou l peye travayè, e pou l peye anbake. Lè l gade, ti kòb li ta vle fè a, tout pase. Gade yon sou mache, bon, mache bò Fèmat. Gade yon sou mache, paske lavil la pa bèl, nou pa ka al lavil. Lè nou rive lavil, y ap dechapiye nou. Nou pa ka al vann lavil. Nou vann a machann ki pral revann lavil, men nou pa al lavil. Pafwa tou lè nou fè jaden yo tou, nou ta bezwen kote pou nou ta bay chaj yo, pafwa lè l pa vann sou mache, nou gen gwo pwoblèm, nou konn al vann chaj la, nou pa vann li, nou jete l oubyen nou tounen avè l, jaden an gaspiye. Men si te gen yon kote nou ta bay chay la, nenpòt ki jan l ye, nou ta bay li, men pafwa nou fè jaden vre, li gen dwa fin rekòlte la, nou pa gen mache, lè l rive sou mache, li pa vann, Mwen pa vann nan, l gaspiye. M te toujou dèyè sa, pou m te ka jwenn yon kote pou m bay pwodui yo, pou m bay, pa sou le mache, pa nan mache a senpleman, pou m bay pwodui yo yon kote, yo peze yo, epi m konnen l ap plis avantaj pou mwen. Se sa m ta renmen, pou m ta bay pwodui a, mèt nan makèt, nan restoran, li t ap pi bon pou mwen. Medam Madan Sara yo, yo fèk transpòte, yo transpòte pwodui, kit se viv, kit se danre, ale vann don mache a yon lòt, don pwen a yon lòt. Men mesye yo ki nan sektè transfòmasyon avèk sektè komèsyalizasyon an, mesye yo rantre plis kòb ke medam yo tou. Mèt machin yo, travayè machin yo, yo gen plis rantre ki vin rete nan men yo, apati de aktivite ke yo mete mennen nan sektè sa a, ke medam yo, yo menm ki ap travay nan sektè a. Se tout medam yo nèt ki vann legim, se medam yo ki desann nan tout ravin, nan tout kote pou yo al rekòlte legim yo. Medam yo tou, yo pase anpil mizè avan yo resi fè legim nan rive nan mache. Pase depi mesye yo fin travay, gen fanm ki travay tou, men depi mesye yo fin travay, reskonsab jaden an rekòlte a, se sou kont medam yo li ye. Malgre tout wòl sa yo ke medam y ap jwe, yo pa janm jwenn èd ni lan Leta, ni lan sektè prive. Poutan, kèk etid espesyalize fè kwè ke si medam sa yo, ke sa k gen tè, ke sa k demwatye ou sa k anfèmen, te jwenn èd finansyè, yo ta gen bon jan pouvwa pou negosye sa ki bon pou yo. Konsa, yo ta ka jere tèt yo ak fanmi yo kòmsadwa, paske lan peyi isit, anpil fanm se poukont yo y ap degaje yo lan pran swen pitit yo ak lòt manm fanmi yo. Pa gen oken kote m prete kòb, ni pran kòb. Se plant lan m vann epi mwen fè jaden an. Le pli souvan m pèdi nan jaden an, m pa pèdi nan plant lan. M pa pèdi nan plant lan jamè, men nan jaden an m pèdi, m pa gade sa m annik antre tankou si m vann plant, m di oke m vann plant, m pral fè jaden. Men se plant lan ki bon m kòb pou m fè jaden an. Sa vle di ou prete kòb la, ou fè jaden, oubyen ou nan komès la, gen de pafwa, ou pran bagay la w al vann li e kòb la ou te prete a se avè l ou vin fè jaden an. Lè w vin pran bagay la w al vann li, ou vin rive bagay la vin pa vann. Kounye a pou kòb pou te vann li, ou vin pa vann li pou kòb la. Kounye a ou menm lè w vini, e ou menm ki pou fè jan w konnen, pou peye kòb la. Bon mwen menm kòm fanm plantèz m ta renmen ke pou yo ta banm èd paske jaden yo, yo koute chè, yo koute lajan pou fèl byen. Ou tande m? Pou fè yon bon jaden byen, ke wap fè chela, wap fè èmit la pou l travay, lè w gade wè bay diri donnen, men fò w ta gen lajan. Pase kounye a jounen ou pran sèl moun, li fè 50 dola, 50 dola y ap travay, li pa t konsa. Kounye a yo moute yo, w ap taye diri a, 25 dola, 25 dola ti sak diri. Epi konbyen nou konn li? 15 dola. Kounye a l monte chè. Kounye a travay la koute chè anpil. Pou mete machin, 1000 dola kounye a. Epi l te 800 dola. Sa k pou ta fèt premyèman, se ede kiltivatè yo jwenn, m te kapab di fimye oubyen konpòs oubyen angrè sa l ye a, ki kapab ede kafe a avanse, paske depi kafe a fin sekle, ou pase fimye ladan li, ou retire bwa sou li, ou detaye, kafe a ap evolye. Depi ou fè travay ladan li, sa vle di kafe a lè sa, li pral ranje kò l pou l feye epi pou l donnen. Nòmalman, Leta pa sibvansyone nou anyen jis pou nou ta ka jwenn angrè pou nou mete, pou nou ta ka jwenn mwayen tou pou nou okipe jaden yo trè byen. Paske se pa sèlman mete angrè, men fòk ou netwaye jaden yo pou fè emondaj ladan yo tou. Chak 5, 6 mwa. Mwen goumen, mwen soufri, fè wòch senyen pou lòt moun ka rive pi lwen, malgre tout sa. Menm jan gen gason ki mèt jaden, gen fanm ki mèt jaden. Men, menm medam yo andeyò an, yo rekonèt gason ki mèt jaden yo an pi gran kantite ke fanm ki mèt jaden. Poukisa? Paske pou w mèt jaden fò w gen tè, fò w gen lajan, fò w kapab achte ouvriye pou travay tè a. Ò, li rekonèt depi nan jan tifi ak ti gason leve nan fanmi yo nan milye riral, fanmi an toujou bay ti gason an pòsyon tè pa l depi anvan menm ke l kite fanmi an. Fanm nan, li pa gen aksè a tè a. Yo toujou kite l pou l gen tè sou bò mari l. Epi mwen menm yo rele m agwonòm fi wi menn. Tèlman diri m donnen wi. M pran swen jaden anpil. Men o rezime, chak jou pou m ta jwenn 50, mwen m la, se 25 la. Chèche konprann sa mwen reprezante olye w bare m lawout pou w anpeche m avanse. M ta renmen travay plis tè, mwen menm Genie Pierre, Genicia Pierre Louis, sou ponyèt mwen. Fòs ke m genyen, se paske m gen tè a pou m travay. Se sa ki fòs la. M gen tè a pou m travay paske gen anpil moun anndan kominote a. Byen ke m pa gen anpil, men kanmenm mwen genyen yon moso kanmenm pou m travay. Paske gen anpil moun ki ta renmen travay li tou, men ki pa genyen l. Donk sa se fòs ke n gen. Men feblès lan se paske nou pa gen mwayen vrèman. Wi, papa m mouri li kite tè a. E pa mwen sèlman ki kòm pitit, lòt yo pa la. Mwen pandan tan lekòl la potko ouvè a mwen m pap fè anyen. Epi m achte tankou m achte chou m semen. Atandan lekòl la ouvè, manman m te nan ti kredi. Epi li menm li konn ap brase, li konn prete m kòb, mwen m achte l epi kou chou a vann, lè l pral fè ranbousman. Epi mwen m al vann kwabosal epi m ba li kòb la pou l al bay nan ti kredi. M son moun, m pa gen bon tèt mari. Pase mwen, mari m mouri, m pran premye gason an, li marye, li mouri. M pran dezyèm nan, li marye, li mouri. M rete pou kont mwen, sa fè m di m rete. M gen kay pou m dòmi, m achte yon tè ak tout kay ladan. Paske tè te vann pou 10 kòb, men kounye a, si w pa gen lajan, ou pa ka achte tè. Paske m se fanm ki entèlijan, m bon pot chay, m gen milèt, m gen cheval, paske m se moun ki renmen jaden tou. M renmen jaden, wi. Kounye a la, m enkyete la, mwen m poko al semen kawòt mwen. Pou peyi an pran wout devlopman, fòk fanm ki lan agrikilti ka jwenn bon jan fòmasyon. Patisipe lan pwogram ki ka pèmèt yo travay ak kè kontan. Medam yo dwe okouran de tout teknik ki ka ede yo vanse e vanse vit. Ke agrikilti a bezwen modènize, e agrikilti jounen jodi a pa ka rete nan kesyon yon nèg ka yon sèpèt nan valiz li, yon nèg ka yon bout wou. Donk agrikilti a bezwen de materyèl agrikòl pou ke w ka fè agrikilti pou bay peyi a manje. Jèn nan ta renmen travay, men nan ki kondisyon? Pa gen okenn paran k ap fin fè edikasyon pitit li, epi lè l gade pou l wè l pran yon digo pou l met nan makout li pou l vin travay tè. Wi depi w gen zouti w gen modèn epi di ou fèt san pwoblèm menn. E se koz èd lajan ki fè moun ap kenbe ti ou bay e gen machin menn. Se on aspè ki ta sipoze adrese nan efò ke gouvènman oubyen nenpòt ki enstitisyon ap fè pou fè ke eksplwatan agrikòl la, moun k ap travay jaden gen aksè a lajan. Patikilyèman fanm yo. Donk, si yo vle ke fanm yo, menm jan mesye yo, gen aksè a kapital pou yo ogmante, m ta ka di, pwodiksyon agrikòl nasyonal lan, fòk yo ta travay non sèlman pou mete kredi an disponib, Men patikilyèman, fè yon efò patikilye pou fanm yo, pou yo pa bezwen genyen yon garanti espesyal pou yo bay, pou yo gen aksè a lajan sa. Mwen ta renmen pou Leta ayisyen ta pran responsabilite yo. Pou yo konnen awondisman Bèlans lan, nou bezwen swen pou nou okipe jaden yo. Paske alaverite, nou pa parese. Men, fòk nou gen mwayen tou pou nou okipe jaden yo, paske pwodiksyon sa se li menm ki resous nou pou awondisman Bèlans. Yo ta dwe kapab jwenn bon enfòmasyon ak zouti pou ogmante pwodiksyon yo pou yo ka fè plis kòb. Enplikasyon yo lan tout estrikti, tankou izin, ka genyen plizyè enpak sou pwodiktivite peyi an epi kreye yon anbyans tèt ansanm, ki reprezante yon eleman endispansab pou epanouisman.